Zanmi ayisyen, gwo bonswa pou nou tout. Se toujou yon reyèl plezi pou nou antre lakay ou, pou nou pote de trè bòn enfòmasyon pou ou, de enfòmasyon ke nou konnen k ap itil ou e de enfòmasyon ke ou menm ou dwe konnen nan tout mond lan, kèlkeswa kote ke w ap viv, sitou sou frè nou yo, Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Nan jou pase yo, divès Ayisyen te resevwa diplòm nan fen detid klasik nan peyi Chili, espesyalman vil Temuco, rejyon Araucanía ki se nevyèm rejyon nan peyi Chili. Genyen nan kolèj CIA Futuro genyen 23 Ayisyen e nan kolèj Sol de las Americas genyen 17, nan kolèj Raenco nan toujou nan vil Temuco te genyen anviwon 40 Ayisyen ki resevwa diplòm fen detid. Pou sa nou konnen pou lòt rejyon, pa egzanp, nou kapab pale de rejyon Maule, nan vil Talca, genyen nan kolèj Pablo Neruda te genyen 3, e si nou fè yon kout pye pi lwen pou nou pale de rejyon Los Lagos nan kolèj Narciso ki Narciso García Barría te genyen 25 Ayisyen ki resevwa diplòm nan fen detid klasik e ke Ayisyen sa yo avèk diplòm sa genyen yon pousantaj de konfyans ke yo kapab fè yo nan peyi Chili. Pa egzanp, yo kapab al solisite pèmi kondi yo, yo ka fè yon pakèt lòt bagay ankò, se vrèman enpòtan. Ou menm ki poko fè sa, nou envite w al fè l si w ap viv nan peyi Chili e nou di w ou menm nan nenpòt peyi ke kote w ap viv la, si w gen posibilite, w gen tan ou kapab al valide etid ou, se vrèman enpòtan, nou envite w al fè sa. Toujou sou plan edikasyon nan peyi Chili, vil Temuco, genyen plis pase 10 Ayisyen ki te deja antre nan inivèsite e sa ki pral bay yon pousantaj trè ki pral elve a pousantaj pa nou an ki te pi ba pami tout imigran k ap viv nan peyi Chili e se trè enpòtan mwen envite nou tout ki gen posibilite pou nou ale lekòl mezanmi se sa ki kapab fè nou leve vizaj nou, nou leve e sa ke nou konnen pou nou montre ke nou kapab nan peyi Chili. E kounya n ap antre dirèkteman sa ki gen a wè avèk peyi Chili. Nan rejyon Punta Arena, yon avyon soti, yon avyon fòs ame chilyèn nan soti nan rejyon Punta Arena pou l te ale Antarktik, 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 E avyon sa a disparèt nan lè 6 zè e nan lè 6 zè aprè midi jou ki te lendi ki te 9 desanm nan nan semèn sa a e ke jodi a soti yè pou rive jodi a yo te kòmanse jwenn kèk tras avyon an pa egzanp yo kapab pale de eponj ki fè avyon an yo te jwenn ni, e nan fon lanmè, nenpòt 30 mèt de kote yo te pè, yo dènye e sinyal yo te genyen ansanm avèk avyon an, e nou kapab pale tou 30 kilomèt, e aprè yo pale tou de kèk moun yo kòmanse rejwenn e yo pral fè de tès pou yo kapab e pou yo kapab wè kiyès ki fanmi moun sa yo avèk kiyès ki pa fanmi yo. Toujou nan peyi Chili, ansyen minis enteryè peyi Chili a ki se Andrés Chadwick te genyen envitasyon nan chanm Sena a jou ki te mèkredi 11 desanm nan, e ke anndan chanm Sena a te genyen plis pase 20 senatè ki te vote an favè yon akizasyon yo te fè sou Andrés Chadwick ki se ansyen minis enteryè peyi Chili e ke Andrés Chadwick apati de jodi a depi yè li pa kapab jwe okenn wòl nan piblik, li pa ka jwe okenn wòl nan gouvènman, li pa ka gen okenn responsabilite piblik nan peyi Chili pandan 5 lane. N ap kontinye toujou pou nou di w ke. N ap kontinye toujou pou nou di w ke avyon sa a te genyen, pou nou tounen sou avyon an, nou di w avyon sa a ki disparèt la, li te genyen 38 moun ladan, mezanmi, se yon bagay ki mete anpil dlo nan je, anpil tristès nan fanmi anpil moun sa yo ki disparèt nan avyon an. Sou kesyon nou kapab kounye a nou vle fè yon ti pale de kominote ayisyèn nan tou ki an dèy nan peyi Chili. 5 ayisyen pèdi lavi yo, plis 15 blese ap pran swen sou kabann lopital jou ki te madi 3 desanm nan. Nan yon aksidan ki fèt nan rejyon Maule, vil Talca, sou wout nasyonal Conquistadores pandan ke mesye dam sa yo tap sot travay e ke yap antre lakay yo, yon ti bis ki tap transpòte yo, yon lòt gwo machin antre sou ti bis la ki rann tout frè sè nou yo pèdi lavi yo nan sans sa e lòt 15 blese ap pran swen lopital. E se si nou pa kapab, nou pa genyen de trè bòn enfòmasyon pou nou konnen èske moun sa yo antere deja e sa ki sou kabann lopital yo nan ki sitiyasyon yo ye mezanmi. Kòm nou di w deja, se yon aksidan ki mete anpil tristès nan mitan nou menm antanke Ayisyen k ap viv Chili. Yon lòt enfòmasyon ki trè enpòtan pou nou konnen, sitou sou frè nou yo Ayisyen nan peyi Chili. Yon gran nonb Ayisyen kite peyi Chili a destinasyon Meksik pou objektif antre nan peyi Etazini. E anvan yo derape, yo te deklare ke si yo rete nan peyi Chili, yo pa pap kapab reyalize rèv yo, objektif ke yo te genyen ki fè yo te kite peyi Dayiti. E se si n ap raple w tou, nan kous sa a, nan pakou sa a, se pa sèlman Ayisyen ki ladan l, genyen tout nasyon, nou pa kapab pale, nou kapab pale de yon gran nonb de nasyon ki nan Amerik di Sid la, toujou nan pakou sa a, anpil moun kounye a ap gade kijan yo kapab rantre nan peyi Etazini, si nou kapab di, se kòmsi se la sous de vi a ye e nou toujou di, pa gen yon kote ki genyen dlo ak dife, dlo ak sèl ke moun pa kapab viv. Men, mesye dam sa yo te chwazi pran wout la e nou espere ke yo rive, okenn malè pa rive yo. Mezanmi, se ti enfòmasyon sa yo ke mwen te genyen pou ou. Mwen ap envite w Al sou chanèl la, al sou YouTube, make Lifet Nelson. Al sou Facebook, Lifet Nelson, se toujou menm bagay la pou w kapab konekte ansanm avè nou, pou nou kapab toujou pataje de trè bòn enfòmasyon ansanm avè w nan tout peyi kote w ye sou latè. Li trè enpòtan pou genyen enfòmasyon sa yo. Se vrèman enpòtan, mezanmi, se sèl mwayen ke w kapab ede m abòne, pataje, kòmante e like videyo a yo. Se sèl sa ou kapab fè pou nou. Se te zanmi w, Lifet Nelson, ki toujou la pou pote de trè bòn enfòmasyon pou ou e mwen espere ke ou enjoy ou avèk ti videyo sa pandan ke n ap di w kenbe fèm, pa moli. Tchaw, n ale, n ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi, babay.